Alò, nou fin pale de avantaj ki genyen nan YouTube. Mentnan, kòman nou kapab kreye videyo? Apati de smartphone ou oubyen kamera dijital, li pi fasil pou kreye videyo. An nou pran egzanp de smartphone nan. Gen aplikasyon, lè w fin kreye videyo an sou telefòn ou, ou jis upload li sou aplikasyon an, epi li pèmèt ou koupe pati ke w pa bezwen. Pa egzanp, si m vire tèt mwen konsa, m pa t bezwen li, m jis koupe li, answit m kenbe tèt mwen dwat, m gade kamera a nan zye, tankou si te ansanm avèk yon moun ou t ap pale, dirèk dirèk, fas a fas, e answit ou di moun nan kisa ke ou, kòman ou wè lavi an, ankò ki mesaj ou vle bay moun nan. Se sa pretty much ki kreye videyo sou YouTube. Answit, lè w fin kite telefòn nan, pa egzanp, si w gen yon kamera pwofesyonèl, ou kreye l avèk kamera pwofesyonèl ou, ou ajiste limyè, light, sesi, sela, se lòt bò. N ap pale de sa yo pi devan, men kounye an, se fò w konnen ke avèk smartphone ou, ou kapab jis kanpe, ou chèche yon bon background, epi ou chèche yon bon sous de limyè. E solèy la yon ti jan ap chanje la, m kapab yon ti jan vin pi nwa pi devan, men m chèche solèy lan kòm sous de limyè ki gratwi, m pa bezwen ap achte limyè, konplike lavi m. M konnen ke an Ayiti nou gen anpil solèy, m konnen anpil kote nou ye nan atravè lemond n ap jwenn limyè. Alò, rale kamera nou, pa shine, pa pè, jis kreye content e swiv chanèl sa, n ap kontinye montre w kòman w kapab, apati de telefòn ou oubyen kamera pwofesyonèl ou, kòman w kapab kontinye kreye more, kreye plis videyo.